Lè w konte twòp sou yo, w plis brase. Lè w konprann si gon moun ki p ap abandone w, se ou ankò. Y ap prepare fiti yo pa w yo vle gache. Y ap woule bèl machin yo kontan wè w apiye. Pou toujou disponib lè yo bezwen voye. Menm si kle a nan men yo, y ap ede w frape. Yo toujou la pou montre w p ap janm reyisi. Paske w pa gen lajan, w pa sot nan gran fanmi. Men imilyasyon yo fè m grandi. M tonbe damou pou tèt mwen. Lè yo pa vle ede mwen, ede tèt mwen. Lè yo pa vle chwazi mwen, m chwazi tèt mwen. Nou te panse detwi m, nou konstwi fòs mwen. Nou rann mwen pi fò, nou rann mwen pi fò. Nou rann mwen pi fò. Nou rann mwen pi fò. Nou panse soufrans yo t ap detwi m, men n rann mwen pi fò. Nou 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 panse soufrans yo t ap detwi m, men n rann mwen pi fò. Mwen vin pi fò. Nou rann mwen pi fò. Nou vle m fè vi m nan kache, paske kèk kontan m deranje. Avè m kouraj nou swete, pandan ofon kè n ap rache. Nou pwovoke tout malè m yo, pandan m ap panse maleng yo. Nou mete klou sou abse yo, doulè yo n pa janm kalme yo. Di m kisa pou m fè dèfwa m konn pa kapab ankò. Kòman w ye? Anfòm cheri. M pa janm wè w menm. Bon, w konnen beb, mwen la. Mwen la. Premye jou ou te vrèman manke m. Mwen menm tou, ou vrèman manke m. Chak kou m rele w, m ekri w, m pa jwenn ou. Bon, ou konnen, nèg pa gen tan. N ap fè lòt ti mouvman pa nou, bagay sa yo. Pa fè m fè jalou, non. Jalouzi. Ou dwa gen lòt fanm, non? E, ok. An palan de sa, e kòb m te ba w la, sa w te fè avè l? Bon, sonje m te di w deja m pral fè kèk pwojè ansanm avè l. M se yon pati, m envesti yon kèk ti bagay m kwè k ap itil. Ok. E aprè, w vin vrèman bèl. Ou menm tou, e m wè w vin gwo, ou vin plis. Mèsi kanmenm. M pa konn si e lè m pa wè w la. Piga gon lòt fanm k ap jere w. Midou, kòman manje a ye la menm? Prèske. Met bon ti asid nan somon an, ou konprann? Wi. Mete bon ti asid, mete bon ti tabasko ladan l. Wi. Paske ou konnen paske nou fèk vini, nou pa t gentan fè makèt, frijidè a pa gen vyann ladan l ki fè m manje, men m pa tèlman renmen somon non. Fè rapid tande cheri. Wi. Talè tonton ap vini. Ok baby? Wi baby. Dakò cheri. K ap jere w nan plas. Non babe, non babe. So, m pa ba w manti, m vrèman atire. Ban m di w kòman sa ye, w pa gen kontwòl isi a? Bon, an palan de sa, m te wè l wi. M wè l, m pale avè l, m te di telefòn mwen gate, paske l ap rele m, l ap ekri m, m pa pran apèl, m pa ekri l tou. M te di l telefòn mwen gate pou l achte yon lòt telefòn pou mwen. Apre sa, li di l ap ban m kòb la lòt semèn. Lè li pa t vin avè kòb, li pa t gentan al pran kòb nan biwo l la, l ap ban m kòb la lòt semèn, se sa k fè. Bonsoir ma chérie. Bonsoir mon amour. Ça va bébé? Ça va un peu. Et pour toi? Un peu bébé. Qu'est-ce qu'il y a bébé? Ah, ou konn antre lakou chay, lòt bagay, kon nou fè de jou deyò la, bagay yo anpil nan men mwen. Kòman sa ye, kòman w wè moun yo? M pa t gentan pale avè w lòt jou. Bon, pou m byen di w cheri, vwayaj la te anfòm, mwen pase yon bon vwayaj avèk Jezi, tout bagay vanse byen. E m jwenn avèk sè m nan, nou pale de tou e de ryen, konprann? Kounye a m vin avèk tout moun trè byen ak Jezi. Men ou di yon bagay la ki pa vrèman fè m plezi non. Ou di m ou pa anfòm. Sa vle di sa w te gen. Bon ou konnen. Ou konnen menm 3 minit ou fè depi ou pa bò kote m, m santi. Ou santi w pa byen? M santi m pa tèlman byen. Ah, ebyen ok. Bon, e nyès mwen la, Midou la, wi, Midou la. Midou, Midou! Midou! M pa pote kòb pou li. Ey, banm di w. Yo di kout manchèt nan dlo pa make, men gon jan pou ye tou, but m pa vle pou nan pran kòb, nan pran kòb anpi yon jou kòm jodi a pou misye vin manke w dega. Non, sa p ap fèt, sa p ap fèt. Fò w fè pridan, ti lajan bon tou, men moun nan te an jalou tou, ou konprann? Sa p ap fèt. Sa p ap fèt. Mwen menm tou. M ap imajine kilè yon jou n a ansanm, bagay konsa. Ou konprann non? Bon, an palan de sa, m di w pa twonpe m. M twonpe m. Ou wè tout sakrifis m ap fè pou ou? A wi m wè. Depi w twonpe m, m ap fè w peye sa. Asireman m p ap twonpe w. Ok. Byen bebe. Oh, li gen de non? Men wi, li gon ti non. Konnen moun andeyò toujou ap bay pitit yo ti non. Midou, ou konprann? Ah, sa toujou fèt. Men wi. Alò ou konnen se koutim. Kòman w ye cheri? Apa w fin demwazèl la? Wi. Mesye, pla van yo tou piti piti piti. M ta swete l pa ba nou pwoblèm. An nou pa di sa. Bon lè w vini la yo gentan lage w nan kwizin ap fè manje. Ou pa mare? Epi m te vle prepare manje a wi pandan w t ap sot travay. Ok ok se byen. M kontan wè w wi. Mwen tou wi. Byenveni nan mezon an. Mèsi. Dakò cheri. Epi yo mèt al koute a fò wi. Wi. M ap pale plis talè. Fè manje a gou wi. M konn gou bouch mwen wi Mimi. M ap fè sa. Ou dakò bebe? Wi. Ok cheri. Wi bebe. E ou wè lè w ta prale a se te chofè a m te voye m te oblije frete yon taksi pou al mennen w. Sa. Bon tout bagay anfòm wi. E granpè a toujou kò l pa twò bon. Bon m wè l ap fè mye kounye a, l ap fè mye. Ou konnen menm si lòt mawozo a ban m kòb la, m pote pou ou men m ba ou, m ba ou kèk ti mwayen kanmenm. Ou konnen se mwen pou fè kèk bagay pou ou. Ya byen, so m pa nou pa rete twòp konn ba yo deja, fò n ale, ou konprann. So. Men yon pwochèn fwa, jodi a m pa pote kòb pou ou, men. Non, pa gen pwoblèm. Lè nou ankò. So, m espere ke ou pa vin anmède m. Sa p ap fèt, sa p ap fèt. Ann ale non, m pral fè yon ti m ap kòmanse. Ann ale. E lè m al eseye start machin nan, m wè l gon bri ladan l, m te oblije al bay ranje l. Paske m pa t vle w al avè l pou l t al ba w pwoblèm nan wout. M t al gade sa l te ye. Finalman, se te e nan bwat volan an, sou bò goch la ki te gen yon boulon ki pa t ajiste. Sa pèmèt ke m te oblije bay ranje. Mesye! Pou jan Witchy ap di m li renmen manzè mesye, e konsa manzè rete la mesye avèk yon nèg lap pran plezi l la mesye. Tout kòb m konnen misye depanse nan fanm sa, aah ou wè fanm mesye. Yon nèg ki fè fanm konfyans. Mennaj pa m nan tou papa, e konsa w kwè l ap twonpe m avèk nèg la tou menn, pou jan m renmen manzè papa. Apre de jodi a papa, m pa gen dwa janm fè fanm konfyans ankò. Pou lajan m konnen misye ap depanse nan fanm sa mesye, tout sa l mande nèg la, nèg la ba li mesye, epi kounya la la, li kanpe nan yon kwen avèk kèk ti mawozo, gen pou wè e kòb l ap pran nan men nèg la pote bay blòdè sa wi menn. Non, sa p ap rete konsa non. Fò m al di misye sa, misye pa. Men, mekanisyen an te rele m pou m al chèche l. Alò, twòp, ou konnen, kouri monte, kouri desann, plis afè papye sa tou m te di w m ta pral regle a. Ok, ok, ok. M te oblije pa t ka al chèche machin nan, ban m ba w gade l. Men, avoka a siyen ladan l deja. Ok. Sa e papye m te di w m t ap chanje apatman an. Pou kapab fè biznis lan lòt bò a pito. Ok, ok, bebe. Sa vle di m te gentan pale a moun nan. Tout bagay kòrèk. Tout bagay anfòm? Tout bagay anfòm. Kounye a la, mwen gen. Pami tout kote m pase yo, mwen ale isit la, se kote ki pi poze. Si m ta jwenn yon kay achte oubyen yon tèren, li t ap bon pou mwen. Paske anlè isit la, lè w ap gade anlè isit la, se yon kote poze. La, ou wè la, lavi a gen ritm. Si w wè mwen menm jodi a m ka mache ap chèche kote ki poze pou m jwenn kay achte oubyen tèren, se sa yo di toutan gen lavi gen espwa, toutan moun pa, toutan tèt pa koupe, ou espere mete chapo. Paske m pa t janm panse mwen menm. Yon lòt bagay avoka a di m l ap tcheke pou mwen, m pa t gentan chita pale avè l. Ou mèt gade li. Bon, m gade li, paske w konnen m pa ka pa. Ba yo presyon. M kontan wè w wi. M wè w byen bèl tou. Mwen tou cheri. Epi ok bebe, kòm kounye a m grangou ma gentan ale paske m vrèman fatige bebe, m tèlman yon chofè li te lè l te tan. Kounye a l vin pran mwen Mamido, wout yo kraze. Mezanmi, pa gen prezidan nan peyi nou, e sa k ap kraze peyi a, peyi a kraze, m fatige. Se tonbe, bon mwen m di se pa t yon machin m te rele espesyal pou vin pran m, kòman m t ap fè paske chofè a pran anpil prekosyon, machin se pip, wouyy. Cheri wout yo pa bon menm, moun yo ap kraze brize tout jounen, boule ka. M te ka vin yon moun demen. Depi lè granmoun mwen fin mouri a, mwen te tou di lavi fini pou mwen. Ebyen, o non de desten, men jodi a, m k ap chèche kay pou m achte oubyen m k ap, si m jwenn tèren achte. Epi men jodi a tou m k ap woule yay mwen avèk yon ti Antouka, mèsi anpil, mèsi anpil. Epi lòt bagay tou, e fò m ta chache mwayen wè demwazèl la, pou m ka envite l pou nou rankontre kèk kote pou m ka remèsye l. Pale avè l nan telefòn, se pa sa k lesansyèl, e ni sa pase. E yon pwochèn fwa m a pral envite l pou nou ka rankontre, pou m remèsye l, paske ti fanm sa li reprezante yon manman pou mwen. Li reprezante yon manman, yon sè, yon kouzin, yon zanmi. An pasan vrèman, nenpòt ki jou m pare Evens. Men èske m kay lakay Evens kounye a? Non. M p ap kale non. Fò m ale lakay mwen tousuit. Kawotchou sou wout yo, sa fè wout yo ap kraze. Se konsa bagay yo ye, nou pa gen dirijan k ap dirije nou vrèman. Vrèman fatig, vrèman fatig cheri. Paske, bon nou nan la, m pral chache Midou, mwen m santi m vrèman fistre, paske ou konnen peyi an pa bon. Bon fòk mwen te fèl ki fè m te fèl cheri. Jan y ap di m Ayiti ye la, menm si moun yo pa moun mal, men m wè figi Midou yon ti jan byen fre cheri. Ebyen w konnen an pwof. Bòbi, ou tann kon manmi pale a papi, ou sot ansanm avè m. Pou ka lè m wè ti gason li pa nan sans mwen. M ap di manmi an sa papi. Ou konnen sè m p ap mennen w ba kenpòt moun. Sa w ap fè konsa? Sa m ap fè konsa? Ok. Non, ou mèt kwè nan mwen sè m. Avèk Pòtoprens. Ou konprann? Li pa menm jan avèk Pòtoprens, paske lè timoun nan pwovens, li jwenn ti nan panye li, li jwenn vye lam ni, vye yanm ni, ou konprann? L ap manje, li p ap menm jan avèk yon moun ki abite nan Pòtoprens lan. Menm lè w tande diri tèt nèg, moun pa ka manje diri, men an pwovens, kote yo jwenn ti viv yo kanmenm, yo distrè yo. Sa se koutim pa yo, yo leve ladan l, yo abitye avè l. Konbyen di w cheri, m vin la m pa wè Keisha, m pa wè Bob. E Bob te di m l ap sòti. Li te gen pou l te sòti avèk Keisha. Alò l te di m sa, men m pa t konnen lè lan vrèman. M te di yo, kòm yo gen kle nan men yo gen kle, m te di yo li ap sòti sèlman fè ankèt la. Epi m gen Ok, ok, ok. Men, yo pa menm, sa vle di Bob annik di w l ap sòti avèk Keisha, ou lese yo sòti, san yo pa di w ki kote yo ale. M konn kote y ap rive, alò m pa konn si y ap fè lòt wout. Men kote m te ye lòt bò a, mesye a te di m li bezwen m, m te di yo rive kote l pou mwen. Paske ou rele chofè yo vin pran yo pou y ale depoze yo kote yo prale. Paske ou konnen lari Pòtoprens pa bon, m pa vle pou timoun yo sòti kote yo vle. Al depoze yo. Paske m te gentan rele misye, m te di l al depoze timoun yo anba a pou mwen. Paske yo ta pral kay matant yo tou. Ok, paske vrèman Keisha. Dat map tann Bobby la menn, la lontan la menn. Gad misye blo lap blom non apa. Ay ti manzè gen dwa, li gen dwa ap montrem li patnèm menn epi tou manti vre menn. Nèg la gen dwa jalou tou menn. Banm rete tann m wè. Map kontwole misye m wè. Mankem, Keisha vrèman mankem, m paka, m fè 2 jou deyò m pa wè pitit fi m, ou konprann. Pwoblèm yo, oh fòm di w sa tou. M vin la, m jwenn li menm avèk Bob. Nou tèt ansanm jan m konnen moun sa yo se lèt ak sitwon. Sa w di m la? M jwenn yo nan tèt ansanm, y ap bwè malta, bwè ji. Le jou m pa kache de di w m te gon jwa k t ap debòde nan kè m. Debòde, yo te gon sous ki pete se jou la. Ok, men sa fè yo met tèt ansanm la, yo sòti la. Petèt yo gen dwa ale nan ti sinema yo, bagay sa yo. M byen kontan, m byen kontan. Kounye a m te achte, m te kite malta, bagay nan. Nan frijidè a malta, m te kite ti ji bagay sa yo. Kounye a, yo fin gaspiye l nèt la. Bon, alò, m pa ale nan frijidè a non, m pa konnen kisa yo kite, sa yo pa kite, si yo kite, si yo pa kite. Enben cheri, sa w nouri bebe pandan 2 jou sa, sa w nouri, ou pa ou pa al gade sa k genyen, ou pa pre cheri. Ba, ou pa la, m prèske pa manje, m pa tèlman fokis sou bagay sa. M di kounye a w vini, bon, tout bagay yo gentan pase. Ou byen bèl bebe. E vre. Mèsi pou pran sou kè m. Ou byen fre wi cheri. Non, fò m mete m fre pou ou. Sa m fè ti cheri ou byen fre. Mèsi cheri. Byen bèl, bèl sousou byen cheri. Cheri ou pa tcheke kanè a non, ou pa t ale labank lan. E m poko fè sa. Fò w verifye wi baby. M poko fè sa. Paske Keisha te di yon bagay la li te vrèman make m paske konprann fò m wè èske Bob pa kraze kanè lan konprann. Fòk w al verifye kanè an pou w wè. Cheri, sèl si Bob ta ensanse. Mesye ou depi ou tande jan Bob ap pale de tèt li, nèg la, ou konprann sa m di w lan. Bob mande m 100 m jwenn m bay, Bob mande m 500 m jwenn m bay, tout sa Bob mande m, m Bebe, mwen konprann cheri, men fò w al verifye bebe. Non, m pa di w m p ap verifye non, men. Fò w verifye mwen cheri. M ap fè sa kanmenm. Ebyen ok bebe. M ap wè dè demen oubyen madi si Dye vle, si m kapab. Ebyen ok bebe. Bon, m kwè la ou prale, ou pral antre nan chanm nan pou w dezabiye w bebe. M kapab chanje. Ebyen ok cheri, ban m pase nan kwizin nan pou m wè kòman Keisha ap jere manje an, ou konprann, paske m konnen w grangou. Ou wè ou abitye ak Keisha abitye fè manje pou ou. Bon, m bliye. Se Djosila. Se Djosila, Dodo. M bliye cheri. Dakò cheri, pa de pwoblèm. Mèsi cheri. Pa de pwoblèm. Jessi. Ay nèg. Yo, yo, yo. Sa k gen la? Yo, bon. Pa dat m ap tann ou la non men. Yo, ou konnen men, day jere yon ti aktivite. Ok, ok, m konn sa, m konnen ou pa dlo. Sa vle di, di nou konsa menm men. Bonswa, mwen byen. Keisha, se Molton, Molton oubyen Keisha, sa k gen menm?